Mouvman an te kòmanse yè maten nan Mirbalè, kote ke manifestan yo te bloke pratikman tout twonson wout ki te relye Mirbalè avèk lòt vil oubyen lòt depatman yo, notamman twonson wout Mirbalè Ench, Mirbalè Pòtoprens e egalman Mirbalè Laskawobas. Ebyen, se a se moman la ke lapolis ta pral fè entèvansyon o nivo de wout nasyonal nimewo 3, piske te genyen 2 kamyon ki t ap transpòte gaz ke mesye yo te pran pou ke yo te bloke wout la nan menm zòn nan tou te gen kawotchou ki t ap brile. Donk, pa mezi de pridans, lapolis te kouri vini fè entèvansyon pou ke debloke wout sa a. Ebyen, mesye yo menm ki te kontinye al bloke lòt kote yo. E yo te gen lòt estrateji pou jounen yè la, kote ke yo te di, dans un premier temps, y ap bloke wout, epi pa la suite pral gen manifestasyon ki pral fèt. Ebyen, ozanviwon de 5 è, genyen manifestasyon an ki te kòmanse. E alò, se te mouvman pou yo te fèmen biwo Leta yo. Dans un premier temps, yo te fèmen DGI, pa la suite, yo ta pral fèmen biwo ONA nan Mirebalais, e se la genyen ostilite yo ki ta pral deklannche, kote ke genyen ajan sekirite ki nan ONA nan Mirebalais, genyen ladan yo ki te rale zam, ki tire anlè pou te anpeche ke yo mete, alò yo fèmen biwo ONA a. Ebyen, se menm moman sa, 2 ajan sekirite sa yo te sove de jistès nan men popilasyon an, kote ke anpil moun te kouri dèyè yo yon fason pou te kapab pran zam ki nan men yo a. Donk, mesye sa yo menm, jan nou di a, ki te sove de jistès, moun yo rive non sèlman fèmen biwo ONA a, yo mete dife sou moto youn nan ajan sekirite sa yo, moto a boule rapitè. Pa la swit, yo non sèlman tire anpil wòch sou biwo ONA a pou yo kraze anpil vit, ebyen te gen koktèl molotòv ke yo te tire nan direksyon biwo ONA a tou pou yo te mete dife. Se gras avèk moun nan zòn nan ki te fè entèvansyon pou ke yo etenn dife a, piske yo te estime kay sa se yon pwopriyete prive ke l te ye, donk yo te di yo p ap dakò pou moun vin boule kay moun nan zòn nan ankò, piske se lwe Leta lwe kay sa, donk yo te fè entèvansyon pou ke yo etenn dife a. Manifestasyon an pa ta pral kanpe la, yo desann nan biwo DGI a ankò, kote ke yo mete afich nan mi an, nan baryè DGI a, yo mande tout moun pou yo pa vin travay, yo di ke biwo sa a, popilasyon fèmen jiska nouvèl òd. E manifestasyon an ta pral anplifye kote ke gen plizyè milye de moun ki pran lari a yè swa nan Mirbalè, yon manifestasyon ki fini ozanviwon de 10 è di swa, kote ke anpil moun foule beton an pou yo kontinye mande depa prezidan repiblik la, mesye Jovenel Moïse. Men fòk nou siyale egalman ke nan resant manifestasyon yo, te toujou gen yon gè kont chofè moto yo, kote ke yo te estime se chofè moto yo ki fè mouvman yo pa pran. Ebyen, yè, etonamman, te gen plis ke yon santèn moto ki te nan defile nan tèt manifestasyon an, yon fason pou yo te kapab kontinye avèk menm revandikasyon yo, ki se depa prezidan repiblik la. Donk, yo kase randevou pou maten an la, sitou mesye MOCEC yo, ki se Mouvement des Citoyens Engagés du Centre, yo kase randevou pou maten an la, n ap gen pou nou swiv kouman sa ye, men fòk nou di genyen anpil katouch tou ki t ap tire nan santrevil Mirbalè yè swa, donk n ap rete swiv pou maten an pou n konnen kisa ke li menm li pral pote. Mèsi, nou prale kouwè l ye la nan Miragwàn, kote opozisyon te nan lari yè, men genyen pwòch pouvwa a akonpanye ak otorite lajistis yo epi lapolis ki te mache al relouvri pòt biwo Leta yo, manifestan opozisyon an te fèmen lavèy. Avèk nou depi Miragwàn, James Jean Louis k ap travay pou radyo lokal Caribbean FM. Jean Louis, bonjour. Bonjour René Pierre Renel, bonjour Guerrier et Dieuseul, bonjour avèk tout oditè oditris radyo Karayib FM, men patikilyèman avèk tout moun ki ap koute radyo sa a apati de radyo Caribbean FM depi Miragwàn. Yè madi 8 oktòb 2019 la, nouvo delege depatmantal nip la, mesye Moël Espérance Bernard, nan tèt yon delegasyon ki li menm te genyen ladan li vice delege awondisman Miragwàn nan, mesye Daniel Pognon, komisè gouvènman pou yon ti bout tan, mesye Guy Mondelus, jij de pè tribinal Miragwàn nan, mesye Daniel Ovil, avèk kèk militan pwòch pouvwa an plas la, yo menm yo eskòte avèk anpil mesye lapolis yo pou ke yo fè yon operasyon relouvri tout biwo leta ke manifestan yo nan lavèy te fèmen, lòske yo menm yo te deside bloke biwo sa yo pou yo kapab mande a prezidan Jovenel li menm pou ke l kite pouvwa. Soti nan konplèks administratif la, kote ki genyen anpil biwo, plis ke 6 biwo, e. Pa egzanp, nou gen biwo edikasyon an ki nan espas sa, nou gen tribinal la ki nan menm espas sa egalman. Pase nan ministè finans, biwo vis delegasyon an ki te fèmen ke yo relouvri l, genyen biwo ONI an ki te fèmen egalman ke yo ouvri, rive nan biwo KOUD la ki twouve zòn Bèken e se menm la tou ki gen delegasyon depatemantal la, ebyen tout biwo sa yo ki te anba kad. Alo? Alo? Ok, tout biwo sa yo ki te tout biwo sa yo ki te anba kadna, ki te anba chèn, ebyen yo rive relouvri. Nouvo direktè oubyen nouvo delege depatmantal la, mesye Morel, li menm ki t ap reyaji nan mikwo laprès lokal, li di se responsabilite li pou li kapab fasilite ke lavi li menm reprann nan nivo depatman. N ap koute l ansanm. Bon, nou ka di, kòm tout moun konnen l, se mwen ki nouvo delege depatman an. E devwa mwen se pou ke dabò mwen asire e ke tout moun nan depatman ap viv trè byen. Se sa ki devwa mwen antanke reprezantan prezidan. Ebyen, kòm nou konnen nan moman sa, manifestasyon opozisyon an, yo te gen nan bi yo pou ke yo fèmen tout administrasyon leta ki genyen nan tout peyi a, ke yo fè nan depatman Nip, ebyen jodi a antanke delege depatmantal, mwen pran responsablite mwen pou ke mwen kapab retire tout chèn, tout chèn ke yo te mete nan baryè yo, ansanm avèk komisè di gouvèneman, avèk lapolis, avèk jij de pè e akonpanye de vis delege awondisman Miragwàn nan. Mentnan, apa de kesyon sa, genyen mesye Guy Mondelus, li menm ki ap fè ofis de komisè gouvènman pou yon ti bout tan, ki li menm t ap reyaji egalman nan mikwo nou, ki fè konnen ke li mande ansanm avèk manifestan yo, popilasyon an egalman pou ke yo kapab resezi yo, paske briganday an li menm sa p ap mennen yo ankenn kote. Li t ap reyaji egalman nan mikwo Caraïbes FM. Enstalasyon li. E li prete sèman depi kèlke jou. Nou pa t gen fè sa, men jodi a, nan nivo pakè a, nou, etan nouvo chaje pakè a, nou estime ke li nesesè pou ke nou te akonpanye l. Donk, nan okazyon sa a, nou mande ke popilasyon an, pou ke li, nou fè yon apèl a lapè popilasyon an, mande ke tout bagay ki pase anòmal la, pandan ke manifestasyon ap kraze si, kraze dat, fèmen biwo leta. Nou mande yo pou ke yo resezi yo, nan mezi ke pou nou fè ke popilasyon an reviv antre moun ak moun. Donk, nan sans sa, nou swete ke popilasyon an ale avèk lapè, avèk tèt frèt pou evite ke nou genyen de kawo ki, avantaj ke nou genyen isi nan komin Miragwàn, nou gen de kawo ke nou poko janm anrejistre. Mentnan, youn nan responsab nan sektè demokratik la, nan branch Nip ke nou te rive rejwenn pa telefòn, li ap di nou ke jodi mèkredi a ap genyen manifestasyon ankò a Miragwàn e kote ke yo menm yo ap kontinye avèk kesyon lòk an peyi a, men patikilyèman fèmen biwo leta yo ke yè ke responsab leta yo, yo menm yo te ouvri. Kounye a, nou rete pou ke nou gade èske biwo sa yo yo menm ki ouvri, èske y ap kapab pran fonksyon pou ke gen de aktivite ki ap fèt ladan yo. Depi Metwopòl Nip Miragwàn pou Radyo Karayib FM, James Paul pour l'avenir. Alo? Jean-Louis, nou avèk ou e la w ap dekri yon sitiyasyon nan zòn lakay ou pou ou leve maten an, kòman sa ye? Bon, an fèt, depi yè swa, depi yè swa, e gen kèlke zòn sou Miragwàn ke nou te tande kèlke tir nouri. E pa egzanp, nan moman la, ta sipoze gen machin ki kòmanse kite Okay oubyen ki ap rantre Pòtoprens, nou pa wè aktivite sa yo, sètadi nou pa wè yon sikilasyon ki ap fèt la. Nou pa wè egalman moto ki konn byen bonè ap sikile. Dayè, ou konnen youn nan aktivite ki konn mete moun deyò anpil, se kesyon lekòl la, alòske lekòl la li menm li vrèman pa fonksyone nan nivo depatman, nan nivo depatman dè Nip, patikilyèman nan komin Miragwàn. Dikou, se yon komin ki vrèman mò, ki pa fonksyone an reyalite, men ki rete a limaj di peyi. Tankou nou di deja, genyen de mobilizasyon oubyen de manifestasyon ki prevwa pou jounen mèkredi a nan nivo komin Miragwàn sou inisyativ de sektè demokratik ou di mwens opozisyon lokal la. Voilà, merci beaucoup, James Jean-Louis, ki t ap pale avèk nou depi Miragwàn, kote ayè, delege, komisè gouvènman akonpanye ak lapolis te mache pou al relouvri pòt biwo Leta opozisyon te fèmen yon jou avan nan kad pwotestasyon kont prezidan Jovenel Moïse. Nou deja ale Mirebalais e sa ban nou yon lide sitiyasyon li rete chofe nan vil pwovens yo kote moun yo yo rete nan lari an e yo kontinye ap mande depa prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a tout tan prezidan Jovenel Moïse pa kite pouvwa a yo menase pou rete sou beton an. Wi, n ap pral retounen avèk Reginald Rémy sou lari an, kouman l te ye yè, piske kontrèman ak lendi pase an kote tout aktivite yo te paralize, nou konstate plis aktivite t ap fonksyone yè nan Pòtoprens, Petyonvil ak Dèlma. Pòt lekòl yo ak sèten antrepriz rete fèmen nan zòn ki boulvèse yo. Toutfwa, genyen nan seksyon kominal yo ak kèk vil pwovens, daprè ministè edikasyon nasyonal, lekòl ta fonksyone. Men nan Pòtoprens, genyen makèt yo, biwo transfè ak bank prive yo ki te fonksyone. Machin transpò piblik lan te li menm tou nan lari an. Toutfwa, te gen barikad nan sèten katye. Yon papye ak Reginald Rémy. Manifestasyon, kawotchou, barikad, zam k ap chante pasi pala, se reyalite sa n ap viv chak jou Bondye mete depi kèk semèn nan peyi a, sitou nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Yon. Men ki an menm tan trennen anpil gwo konsekans dèyè l. Pami konsekans sa yo, li afebli ekonomi nou an ki te deja sou lagraba. Elèv pa ka al lekòl, enstitisyon piblik kou prive fèmen pòt yo, pri pwodui premye nesesite yo moute disèt otè, moun ki deside pran lari ap sikile nan laperèz. Pou jounen madi 8 oktòb 2019 la, aktivite yo toujou poko kapab reprann nan plizyè komin. Anpil barikad te drese plizyè kote pou pwotestatè yo eksprime mekontantman yo. Yo te mete pyebwa nan divès twonson wout pou bloke sikilasyon an. Kriz la pèsiste, dezyèm lendi janvye 2020, yon tyè nan Sena Repiblik la prale, 51nyèm lejislati a ki pou ta rantre p ap kapab akòz eleksyon ki pa fèt. Kidonk, kriz peyi ap konnen jounen jodi a gen plizyè dimansyon. Li pa rezime sèlman ak depa prezidan Jovenel Moïse pou repete anpil obsèvatè ki menm kwè chanjman sistèm nan se meyè fason pou evite peyi a konnen yon lòt twoub politik. Reginald Rémy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Rémy. Koulye a n ap vini pou nou pèmèt oditwa lan tande yon ekstrè nan mesaj prezidan Sena a. Nou ap pale de Carl Murat Cantave ki.